Léona, ok, ki te bat majistra Nice, e se yon chenapan misye ye, se yon vagabon pye sal, yon bouwo, yon moun k ap kale fanm. Alò fò m di w ke tout nèg ki nan bat fanm, se paske yo gen yon ti pwoblèm seksyèl. 80 pousan nèg k ap kale fanm, se paske yo pa janm satisfè fanm nan kabann. E se pou sa yo itilize dot artifis. Alò eskize wi, tes oreilles sont peut-être chastes. E Netty, pa kwè gon nèg ki ka bat ou non Netty. Non, Bayi. Netty te fè deba sa deja. Ok, donk pou m fè. Ou tèlman ap byen lage la, on bagay sè. Sa se sijè. Non, non, men se vrè, 80 pousan, e daprè tout etid yo, e psikolojik, yo di w ke depi nèg la nan bat fanm, se paske misye swa l gon ti penis, ok, l pa konn sèv avè l, ok, donk li pa konn tcheke fanm, donk se lajan l met devan pou l gen fanm, donk se fanm l achte, oubyen l omoseksyèl, ok, pa gen Refoule. Ou konprann? Donk sa vle di nèg ki nan plaka kache, yo oblije met yon fanm devan kòm paravan pou swadizan epi se gason yo renmen. Donk Leonidas avè w menm m ap pale, ok, paske yon repri de jistis, yon nèg yo met manda dèyè li, ki bò l kache? Se kay premye minis se an, se asosye l li ye, ok, ki bò l kache? Alò fò m di w ke tout nèg sa yo, ke l te Bèna Senvil, ke l te komisè e gouvènman Kwadèboukè a, sa Pòtoprens lan, tout gen chanm gason nan Kingdom Hotel. Donk nou klè, ok, misye genyen ekip malfektè l avè l nan Team Leo, e se de moun ki se kou yo vin fè. Ok, se kou yo vin fè nan peyi a, se de volè de gran chemen, e de moun vòlè tè, vòlè kay moun, asasinen moun, e yon sasen si lòtrejou nan lavèy larantre de klas, m bare misye k ap vòlè yon kay, ok, bò lakay li. Lè kounye an, misye wè m debake, paske pa bliye m abite kote m rete a nan Tomasen, ok, nou fè, konnen nou nan kominote a. Ou konprann sa atè a n ye nou menm, n ateri, ok, donk lè yo vin rele mwen, yo di m bayi nan trave chak fwa larantre de klas rive pral fèt. Fò m di w ke Jovenel pa t al lekòl, donk m pa menm kwè l gon brevè detid pou m ta di w ke misye te menm desann sètifika, pou l ta menm desann baka retozoyik, konnen, avè pou l fè filozofik, ou konprann? Donk m pa konn kijan bagay sa yo rele, pou l ta menm al nan yon lekòl siperyè pou l ta gon moso diplòm, piske nan curriculum vitae yo pa janm met sa. Ok, donk moun Pòdepè toujou konnen misye se yon chenapan, l al dèyè Martine pou lajan l, paske depi yon moun ret Chansòlm, se afè w miyò. Se amatè bato w ye, se moun ki konn gen bato pou yo voye dwòg Miami River, ou konprann, donk se konsa bagay la ye. Donk li kale. Gon lè m sot Côte-de-Fer, ok, epi m pral lage majistra e Louisma e nan Pòdpe, epi DIE rele m, li di m, kòman w fè w ap, ou sot kote dwòg la antre a epi w pral kote dwòg la soti a? Yo mande m sa. Te twouve sa biza. M te fè yon 5 jou Côte-de-Fer, apre sa lè m rive anwo a, m al fè 5 jou pou m te lage nèg la. Mentnan, e, donk se dèyè kòb Martine Jovenel t ale, epi lè fini bon n konnen, e te gen yon ti bato, yon ti machin, e yon ti valn ki te tonbe, ok, nan sou pon. Nou konnen wi moun Pòdepè yo. Epi lè fini te gen yon 5 kilo kokayin ladann, se misye yo te bay al vann li, li pa pot monnen an bay. Epi donk mwen menm, se pa akizasyon, si misye kapab a vin arete m. M son adrès fiks, voye komisè gouvènman ban m papye tenbre, m pa konnen, m ap vini. Ede m konprann nan kisa tout sa kontribye a sitiyasyon n ap viv jodi a. Non, se paske ce sont des gens qui sont venus dépouiller un pays. Se de moun ki vin la, se zafè zafè bagay. Ou pa, bon, imajine w, ok? Imajine w kounye an, nèg la, e, ban n pran Leona. Leona pa ka fin bat yon fanm, yo met manda e sou li, epi kay ki moun li kache, se kay Ceant, se kay Jovenel, le président habite encore la résidence. Alò fò m di w ke la résidence de Pèlerin 5, fò n ka konprann, e nan ravin nan yo bati kay la, la famille ki posede tè a, ok, te gen de kouzen, kouzen yo vini, te gen yon ti pwoblèm familyal antre yo nan afè separasyon tè, yo t al kay bò Leona pou yo te ka fè demach, Leona twonpe lòt kouzen an, li pran moso tè, l al deklare litilite piblik, li bati kay la nan ravin nan, cette maison est louée à l'État haïtien à 10 000 dollars US par mois, ok, se ladan yo te met Jovenel rete, lè misye li menm li twouve l twò gran nèg, gen twòp malere kote l, li voye kraze kay malere, ou konprann, donk, epi ou pa janm di kichòy, lè kounye an nèg sa ki lwe kay la bat yon fanm, ok, ou pa janm di, la première dame n'a rien dit, ou menm ki prezidan de la repiblik ou pa janm di anyen epi ou ret nan kay nèg la toujou, Nèg la gen se mennaj ou li ye, sa l ye pou ou? M ta renmen konnen. Ok? Bon, bay fò n di Majò Alexandre di. Alò, fò m di w sa ka fè, nou lockdown peyi a, peyi a yon peyi k fèmen sou kont Jovenel, ok, ansanm a tout seyan l lan, paske nou kouri pou sere lapli, nou tonbe nan oseyan. E misye se kòkòt a Figaro avèk Leona. Donk ki di Leona, di Ronsa Sensi, di Bèna Senvil, di Ocnam Clame, di komisè gouvènman Kwadèboukè a, se du menmman, du menm parèyman, du menm Team Leo, tout gen chanm gason yo nan Kingdom Hotel, epi se malfra yo ye sèlman y ap fè.